pral renmen tande yon mizik konsa. Pou tout moun yo petèt ki ap gade n, ki ap tande nou, e kòman kolaborasyon an fèt? Paske ou Ayiti, e Brutus li menm li Etazini, e kòman w fè l? Èske ou ekri, ou voye bay Brutus tande, ou pase melodi e ot, ou voye ba l tande, epi li menm tou li fè menm bagay la? Eksplike nou non. Bon, e kòman nou travay? Mwen travay, ou konnen entènèt, pa entènèt, pa telefòn, tout bagay yo fèt. Tout bagay posib. Wi, sa vle di, lè Brutus gen yon bagay li bezwen, l annik rele m, li gen dwa voye de twa fraz. Li voye yon sijè, epi l di, Maestro, sa w panse sa, men se sa, sa w panse. Epi m di l, ebyen oke, m ap travay sou li, epi m finalize tèks lan, epi li menm si l gen, m voye l ba li, si l gen kèk ide l bezwen fè pase tou, li fè yo pase, epi m pwodui mizik lan, kreye melodi, pattern, van, tout bagay, eksetera. Epi lè m voye ba li tou, si l santi gon bagay, epi l di m, epi nou jere l ansanm. Epi aprè sa, voye fal yo ba li. E koral, menm koral sa yo, se nou menm ki fè yo Ayiti. Donk, e pwodisè ki travay avè m nan, lòt pwodisè a, e lòt sequencer a, li rele Zizi One, m pa si w konn sa, misye se kibòdis. M konn non sa. Travay misye Zizi One, se Zizi One ki fè koral sa ansanm avè m. Donk, misye pou bokou nan mizik la tou, paske se li k abiye mizik lan, e met kibòd sou li. Ok. Mizik sa yo ki pral sòti oubyen premyè mizik sa ki sòti, èske Maestro Faro genyen kredi sou mizik la, yo ba l kredi, oubyen li vann kredi l a Zenglen, li vann Zenglen kredi a? Non, m pa janm vann pèsòn kredi. Se bagay m plis sansib pou li. Ok. M plis sansib pou li ke menm kòb la moun ap ban mwen an. Paske se lè w fè yon pwojè moun konnen w epi w ap vin gen plis demand epi biznis ou ap agrandi. Egzakteman. Donk, Brutus poko pale sou, se vre gen anpil moun sou rezo sosyo k ap di se Wilson k ap jwe gita, se Evel, se sesi, ou konnen. Piske m pa Miami, nèg ki Miami yo, nèg yo ap devine. Y ap panse, fè panse, fè may yo travay. Men mizik sa, tout travay ki fèt ladan yo, se mwen menm. Gita, tou lè de gita. E ou k met tou lè de gita yo? Yeah. Se konsa m toujou jwe. Tankou depi w tande Faro nan mizik, le plus souvent se tou lè de gita yo. Paske m jwe tout gita yo. M fè akonpayman, m fè lead gita epi solo, that's it. Ok. Men gen, Donk, se konsa m travay avèk Klass la tou. Ok. Men gen anpil rimè ki ta fè konprann ke Brutus trè enterese avèk ou pou ta kòmanse regle papye fè w rantre Etazini. Èske gon bri konsa nan lari a? Bon, a tout moun mwen travay yo, se bagay yo ta renmen fè, yo toujou di yo. Donk, nou pa di ke yo sou manti oubyen yo sou blòf non, men sa poko rive. Gazman. Men tout moun yo ta renmen yon bagay konsa, yo toujou di l. M pral koule yon kafe klè avè w la. M pral koule yon kafe klè avè w. Gazman Couleur te fè w pwomès sa a? Gazman Couleur. Bon, se youn nan, nou te gen sa nan plan an, wi. Se pa nou te non, nou gen sa nan plan. Petèt sa ka rive, li poko ka reyisi, men nou gen sa nan plan an. Ok, ok. Men yon mizisyen tankou Faro ki pwodui mizik pou Disip, ki m kwè k ap travay ak Klass jounen jodi a, ki ap travay avèk Zenglen, ki pwoblèm ki genyen ki fè jiskaprezan Maestro Faro poko petèt ka rive Etazini la? Èske gon pwoblèm papye? Èske gon pwoblèm papye? M plis panse se jan peyi nou ap jere. Se jan peyi nou ye, lè se pa peyi lòk, pa tèl bagay, sekirite, se pwoblèm politik, se pwoblèm this that. Tout dènye tan sa yo la, anyen, okenn aktivite pa mache non nan bagay imigrasyon. M panse sa yo pou bokou nan koze sa. Men èske gen papye ki kòmanse regle pou ou ta rive Etazini? Wi, gen anpil bagay ki an kou. Gen anpil bagay ki an kou. Petèt nou gen dwa pa ka mete sou. M konnen gen bagay ou pa ka di, men menm tou gen bagay m ap chache. Se ki djaz, ak ki djaz egzakteman e papye sa yo ap regle? Èske sa Zenglen? Èske sa Disip? Èske se ou menm ki ap fè demach ou pèsonèlman? Bon, gen demach, gen anpil demach k ap fèt. Gen djaz tankou Disip, gen bagay l ap regle. E mwen menm gen bagay pèsonèl pa m tou k ap regle. Epi m ap travay a Brutus la tou, li pale m menm koze a. Maestro Richie pwomèt. Sa vle di gon pakèt, tout moun mwen kontak avè yo pwomèt bagay sa. Sof ke gen dwa, sa ka rive, sa pa reyalize kounye a, men m panse ke, ou konprann? Bon, jan m konprann. Gen de bagay, mwen menm m plis kwè nan aksyon ke sa moun di. Men, kite m di w tou, Maestro, ou konnen djaz ki petèt fè w rantre a, e pou li w pral ye. Ou konn sa? Bon, sa k pase, sa k rive nan istwa sa, nou toujou rete granmoun, nou gen dwa fè yon dil de fason bagay yo fèt, paske e moun ak moun nou ye, fò nou fonksyone moun ak moun. Pa egzanp, Disip antre Faro, nou etabli de kondisyon, epi tout bagay ap fèt jan yo dwe fèt. Epi, lavi kontinye menn, nou ansanm, se konsa bagay la ye, se konsa m wè, mwen m pa gen ide, m pa gen ide, e sa k fè gen anpil, m ap tou pote, m ap tou di sa, gen anpil moun ki panse kòmsi Faro se yon dezòd nan mizik, se sesi, se sela, poutan manti, si Faro te dezòd, se pa sèlman G7 dè kay, aprè G7 dè kay li vin nan Envensib, bon, lekòl la se sanse se te toujou menm Envensib. Pa gon moun, ou wè, jiska prezan pandan m ap pale avè w la, la gen anpil mizisyen Pòtoprens, si yo konn Faro, yo konn Faro de non, men yo pa konnen l de vizaj. Yo pa konnen l. E petèt nan foto, yo gen dwa konnen l. Men kòmsi di Faro konn al jwe nan djaz Pòtoprens sesi. Imajine w yon mizisyen konsa. Donk m te ka nan Kadans, m te ka nan Kreyòl la, m te ka nan nenpòt lòt djaz nan Pòtoprens. Donk m pa janm monte al nan djaz kòmsi ap mache nan repetisyon fè yon seri de bagay. E lide mèsenè, jwe nan pil djaz agoch adwat la pa janm nan may mwen. Men kite m di w, pa gen okenn djaz, pa gen okenn djaz Pòtoprens tou ki tcheke Faro? Si se pou djaz, gen pakèt djaz. Nou Bèl se te youn nan djaz ki te tcheke m. Nèg Bòz yo tcheke m toutan. Men m pa vle fè l paske bon, avan m al nan yon bagay fò m wè, fò m wè devan. Ok. Kòman M pa nèg k ap presipite konsa. Kòman sa ye menm avèk lekòl la? E depi aprè kanaval nou pa tande anyen non. M konn se maestro w ye. Si ou demisyone, di nou demisyone, men si ou gon lòt bagay k ap regle, di nou non. Bon, lekòl la, lekòl la se, bon, kòman m ta di sa, se djaz sa se mwen menm Elson. Wi, tout moun konn sa. Men, se mwen menm Elson, paske aprè nèg yo vin pran Envensib nan men Elson. Mwen menm Elson Camillus, Spaghetti ki deside fè lekòl la, okontrè se mwen ki bay non lekòl la. Ok. Men Elson li menm petèt gen dwa konprann paske nèg yo pran Envensib nan men l, bon, fò l fè afè pa l, ki rele pa l nan non pa l. Chè mèt, chè mètrès. Epi san l pa fè kontra, san l pa fè kontra avè m pou pwojè pa m yo, pou travay pa m yo, san konsyans li pa di l ke monchè, Fao, ou pa gon kontra avè l, ou pa ka peye l travay li jan l dwe fèt, enben fò w fè bagay yo transparans ansanm avè l, epi petèt ki gen dwa mennen nou la jodi a la, jiskaprezan kesyon sa a poze, paske mwen menm se youn nan nèg, okontrè, jodi a pa fè yon semèn, m rele Elson nan telefòn, m ba l yon dènye apèl, m di, monchè, sa k pase, kisa n ap fè? Èske mwen menm m ap jwenn sa m gen pou m jwenn yo? Pou nou kontinye lekòl la. Kisa w te mande l? Kisa w te mande l? Non, non, m pa gen okenn dwa nan lekòl la. Sa pa gen dwa fèt. E mwen k ap pwodui, sa m ap pwodui yo, m pa touche pou yo. Spesyal. M pa, kòmsi se yon djaz mwen menm avèk Elson fè. Elson tcheke mwayen pou n al nan estidyo, men pwodiksyon yo se mwen. Donk, kounye a, papye djaz la pa gen dwa sou non l sèlman. Kont an bank djaz la pa gen dwa sou non l sèlman. Donk, se pwoblèm, se la pwoblèm nan koze. Lè yon chèk antre, m pa gen kontwòl ni sòti ni antre. Sèlman se nan bouch l ap di m. E poutan nou se de granmoun k ap fonksyone, nou se de jèn gason k ap fonksyone. Donk, bagay la pa gen dwa rete konsa. Ok. Ok. Donk, se la m ye avèk Elson, se pa lòt bagay. Ki repons li ba ou lè w poze pwoblematik sa yo ansanm avè l? Bon, li di m ke l ap rele m bak. Jiska prezan? Bon, konnen. Jiska prezan. Enben, definitivman, èske n ka di lekòl la kraze? Bon, sa, kesyon sa rete pou misye reponn. Ok, ok. Kesyon sa rete. Paske mwen menm, m pa imajine w. Imajine w, se Elson ki ta dwe ap rele m. Se Elson ki ta dwe ap rele m, men mwen k rele l. Sa vle di, m pa pou lekòl la kraze, men m pou lekòl la kanpe sou yon pant pozitif pou bagay yo fèt. Paske si m ap pwodui yon seri de lòt djaz, ann fè yon kalkil Emerson, m konnen w entelijan. Ann ale. Si m ap pwodui yon seri de djaz aletranje, lè m ap travay, m ap travay avèk le grand Richie, le grand Brutus, le grand Gazzman, epi m ap travay pou Gabel, yon seri de djaz entènasyonal. Kòm, poukisa m pa ka fè djaz pa m nan ki se lekòl la? Èske daprè ou menm, ou panse se bò kote staff management, bò kote dirijan an ki pèmèt ke gen pwoblèm? Dirijan se, m ap tounen di w sa ankò, dirijan se mwen menm, se Elson, se Camillus. Men Elson pran tout kou yo pou kont li. Toujou gon plenyen, toujou gon pwoblèm. Se la ki pwoblèm nan ye. Alòske li pa sèlman envestisè nan djaz la. Se pwoblèm sa a wi. Men ki pi gwo pwoblèm ki pèmèt ke, pandan nou sou lekòl la, ki fè lekòl la pa janm ka genyen yon ekip mizisyen stab ki ladan l? Chak semèn yon nouvo vizaj. Se menm pwoblèm sa yo. Se menm pwoblèm sa yo. Depi mizisyen an vini, li pa jwenn w ap jere, li pa jwenn djaz ap mache, gon seri de bagay ki p ap fèt. Donk kounye a la, mèt la, ann serye menm. Yo prale? Yo prale? Wi, wi. Ok. Paske gon seri de moun, yo vin fè gig la. Gen yon seri de moun tou, yo sou reta avè w, men fò yo jwenn respè a. Fò yo jwenn yon seri de bagay fò yo jwenn. Depi djaz la p ap pwodui, l p ap mache, djaz p ap jwe, mizisyen ret chita tou, w ap pèdi mizisyen. W ap pèdi mizisyen. Ok, an nou, pou nou fini, an nou fè yon ti pase sou Klass, paske w di m w ap travay avèk Richie. Kisa w ap travay la? Kisa w pral met deyò avèk Klass? Bon, nou gen anpil travay nou fè ansanm. M pa ka konnen, ou konnen e. Tankou ki travay? Ann fon ti pale de travay yo. Pwodiksyon menm jan m ap travay avèk Zenglen, m travay avèk Klass menm jan. Ok. Men jiska prezan, ou poko ka di nou kisa k ap gen pou sòti pou Klass pa rapò avèk diferan, diferan mizik. Bon, se si ke plak ki pral sòti a, m ap gen, m ap ladan l. Pa rapò a travay m gen avèk Maestro Richie. W ap gen konbyen mizik sou li? W ap gen konbyen pwodiksyon sou li? Bon, sa se rete pou nan men maestro a, paske desizyon sa yo se desizyon maestro djaz. Ou konprann? Men sèl bagay m ka di, nou travay ansanm. Ok, ok. Fao, mèsi anpil, mèsi pou disponibilite w pou w te mete maten an, pou nou te fè ti pale otou de nouvo son Zenglen, e nou pale tou de lekòl la, de diferan gwoup ke w kolabore ansanm avèk yo. On mesaj avèk tout moun ou yo, tout fanatik ou yo, tout moun ki renmen pwodiksyon w yo, e kisa l t ap ye? Monchè, mesaj la nan moman li pa lòt bagay, se fè pridans, paske viris lan li la vre, menm lòske li pa tèlman ko bay pwoblèm Ayiti, ou pa janm konnen. Yon lè l ka annik rete boum, li eklate la, epi 3, 400 moun mouri, an nou fè pridans paske tout moun enpòtan. E menm jan m di sa nan mizik la, mwen di benediksyon nou tout kote, kèlkeswa kote w ye, si sa pa bon pou ou, li pa bon pou mwen tou. Li pa bon pou ou. Ok. Donk, ansanm nou fò, se yon bagay malgre Ayisyen pa respekte bagay sa, men se yon bagay si nou te kenbe ki t ap bon, ansanm nou fò. Si Emerson ap an sante, li bon pou Fao, paske Fao ka annik rele Emerson la, baw, monchè lage tèl bagay pou mwen non, pou ban m yon piblisite. Ou ka di monchè Fao m bezwen spot la wi, monchè m bezwen bagay la, fè l pou mwen, men si m pa la, spot la p ap ka fèt, si Emerson pa la, piblisite a p ap ka fèt. Nou youn bezwen lòt. Yeah, se sa. Mèsi anpil, Fao, se yon plezi pou nou te fè yon ti pale maten an. Men mèsi tou monchè, mèsi tout fanatik, tout moun Radio Sud-Est la, mesye bon travay n ap fè la, kenbe la. M remèsye tout moun ki t ap tande yo. Bon, n ap toujou travay, ann priye Bondye nou toujou la, epi fè pridans pou n evite kowonaviris lan. Mèsi anpil. Ok frè m. Dakò. Bòn jounen. Se te Fao. E misye ki mizik ke n ap tande a la, se li menm ki pwodui l, se li menm ki ekri l. Kòman nou ye, Zenglen? Jodel Pèche. Manbo Nèlande. Manbo Nèlande. Tchenbe, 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 tchenbe. Hello zanmi m yo, ke pasa? Èske n tande pale de kowona?